Menm mwen menm, m pa fin twò konprann kòman m te fè rete vivan jou swa sa. Paske lè yo rete nan chanm nan, lè yo rantre nan chanm nan, nou chak te kouche atè a nan yon bò kabann pou si bal mawon ap pase pou matla a pwoteje nou. Medam e mesye, kawòt la kuit nan moman n ap pale la a, ebyen sa w sot tande a se kòmansman deklarasyon Martine Moïse ki fenk fè la a, ebyen Martine Moïse resi soti nan silans li epi li vide vant li aprè ke jij Walter Wesser Voltaire te fin akize l kòm moun ki konplis nan dosye asasina prezidan Jovenel Moïse. Ebyen Martine Moïse lage tout moun li te wè yo nan lari, rete la tout detay yo ap vini, w ap tande tout odyo a. Genyen Léon Charles, Léon Charles ki te ansyen DG pnh sou prezidan Jovenel Moïse, sa vle di Léon Charles li menm ki fè yon deklarasyon, ou gen pou tande tout pawòl sa yo, Léon Charles ki te reprezante peyi Dayiti nan OEA, ebyen ki remèt demisyon l aprè ke non l site kòm moun ki konplis nan dosye asasina prezidan Jovenel Moïse. Bonjou, bonswa la famiy, tou depandaman de kilè e ki kote w ap gade e tande emisyon sa a, ebyen nan videyo sa a jodi a la, nou vin pote deklarasyon Martine Moïse fenk fè kote li avwe e li deklare non moun li te wè jou swa sa a. Ebyen, bagay la vrèman konplike nan moman, anpil kouri nan Pòtoprens, sa ki pèmèt, aprè deklarasyon Martine Moïse fè, sa ki pèmèt anpil politisyen, anpil ansyen fonksyonè nan Leta kòmanse genyen dyare. Ebyen, medam e mesye, jan m di nou an, genyen Léon Charles li menm ki te DG pnh la nan moman nèg yo te manje Jovenel Moïse, ebyen, nan yon entèvyou eksklizif li bay radyo Tele Metropole, ebyen, Léon Charles fè gwo deklarasyon la. Léon Charles vide vant li atè. Donk, rete la, tout detay yo ap vini. Pa bliye abòne, like, pataje, kite yon kòmantè nan espas ki rezève a kòmantè. Ban m envite nou tande odyo sa a, kote Martine Moïse li menm, li pale, li pale e gen anpil koze. Ou dwe pran san w, pran tan ou an pou w kapab tande deklarasyon ansyèn premyè dam la Repiblik Dayiti, Martine Moïse. Pèsonn. M la sèlman pou m di dè fè. Jou swa sa a m pa mouri Guerrier, se la pwovidans. Paske m rete kwè ke lavi s on sèl moun ki bay li. S on sèl moun ki deside tou ki lè w ap travèse e ki kijan w ap travèse. Menm mwen menm m pa fin twò konprann kòman m te fè rete vivan jou swa sa. Paske lè yo rete nan chanm nan, lè yo rantre nan chanm nan, nou chak te kouche atè a nan yon bò kabann pou si bal mawon ap pase pou matla a pwoteje nou. M te fas on ti jan fas ak pòt la, lè yo rantre se mwen yo wè anvan. Premye rafal la, Guerrier se mwen k pran l. M ap gade prezidan an sou pa lòt bò, nan lòt bò kabann nan, epi m wè zye l ale, kòmsi nan kè l li di, ou Bondye madanm mwen mouri. Epi m fè on ti leve tèt mwen tou piti anba kabann nan, m fè on ti souke men m. Epi m santi l reprann fòs, li reprann kouraj. E se ak menm fòs, ak menm kouraj sa a ke l travèse. Lè ke yo fin pran tout sa y ap pran, yo vandalize chanm nan, y ale, epi vin gon silans. Epi m di tèt mwen, si m vivan, prezidan ka vivan tou, ban m di l ann al lopital. Epi lè m fè sa pou m leve, bra m rete atè a. M fè lòt bra a pran bra k kole nan san an, epi m glise dèyè m pou m al jwenn li. Epi lè m rive, mwen gade l anfas pou m wè zye l ouvè, zye l soti, m di bon, y a rien à faire. Epi lè sa a, m di yon mo, apre m mande Bondye padon pou mo a. Paske m di Bondye, poukisa m ret vivan la a? Poukisa yon sèl jou swa, m gen de pitit mwen anba k mouri, men mari m mouri bò kote m? Sa m ap fè la a? Epi m vin jwenn gason ki ansanm avè nou, ki monte vin wè kòman nou ye, epi m di oke, mèsi Bondye. Gason an vivan. Epi yon minit pa pase m wè timoun yo parèt, oke bon, koulye a m gen fòs nèt. M di Bondye mèsi. Bondye fè afè l jan l konnen Guerrier. Lè l mete w nan misyon li ba w zam pou goumen ak misyon an, lè l deside rale w tou, li rale w. Pa gen moun ki panse ke Gabriel ak Tema te ka ale menm jou, menm kote, menm lè. E tandiske nan moman sa a, yo pa t sipoze te ansanm. Plan pa t pou yo te ansanm. Men, Bondye rele yo lè l bezwen yo ak jan l bezwen yo. M di Bondye mèsi. Pandan w ap rakonte. Se li menm ki konn poukisa l kite m. Pandan w ap rakonte resi sa a, gen yon bagay ki pase nan tèt mwen. E panse entèvyou sa a pou listwa e pou laverite. Fè resòti sa pou mwen. Pandan w kouche atè a, èske ou te santi oubyen ou te tande ke yo t ap frape prezidan an? Paske foto yo, imaj yo montre se yon moun yo bat avan menm yo egzekite l. E èske ou te santi sa pandan w atè a, w ap viv sa, w ap koute sa? Non. Yo pa di prezidan an yon mo. Yo pa menm manyen prezidan an ditou. Paske yo vini, yo te vin chèche yon bagay. Lè yo fin jwenn bagay la, bon, m te fè de twa tan nan Lope de Vega, donk m tande espanyòl menm si m pa pale. E yo fin jwenn sa yo bezwen an, m tande mesye a di se li menm sa, epi gon moun ki rele nan telefòn ki bay deskripsyon prezidan. Se yon moun ki nwa, ki mens, ki wo, epi gen lè moun ki à l'autre bout du fil, li di ok se li menm, moun ki te kenbe l an jou avèk zam manch long nan, tou tire l de la tête aux pieds. Men pou kou m ap pale avè w la Guerrier, yo pa janm di l yon mo, yo pa janm mande l kisa l pot pou vann, yo pa janm di l anyen. Ni yo pa manyen l, ni ak men, ni ak pye. Yo tire l pandan l atè a. Pandan l kouche atè a. Zam manch long nan yo, rrr! Yo ba l yon rafal. Ou ap tande sa, Martine Moïse. A bou, a bou, non sèlman tande l, m ap plizoumwen viv li piske jan kabann nan ye a, paske kabann nan yon ti jan ba. Paske m te vle antre anba l pou m te ka plis pwoteje tèt mwen, m pa kapab paske m twò gwo. Men nan lòt fas kabann nan m ap gade l. Rete la medam e mesye, ebyen videyo a poko tèmine, donk m pral envite ou tande yon lòt deklarasyon kote Léon Charles li menm li vide vant li atè nan dosye asasina prezidan Jovenel Moïse. Donk, il semblerait que nan dosye asasina prezidan Jovenel Moïse la jodi a, bagay la vrèman konplike pou tout moun ke non yo site nan dosye asasina ansyen chèf leta peyi Dayiti a, Jovenel Moïse. Ann koute plis detay n ap tounen. Kòm nou konnen, yon chèf lapolis li genyen pou misyon pwoteje vi ak byen tout moun, an patikilye vi e byen du président de la République. Mesye Charles avèk nou maten an, nou byen kontan ke l aksepte reponn a envitasyon Metropole pou l ede an kèlke sòt la République gon ide de sa l te fè li menm pou prezidan an pa t mouri nan moman yo t ap atake li, e kòman sa te pase tou li menm. Mesye Charles, bonjour, merci au nom de la République du fait ke w aksepte avèk nou maten an nan Metropole pou reponn a kesyon ke anpil moun t ap renmen limyè fèt sou yo. Bonjour encore une fois et bienvenue. Bonjour, bonjour Wendel et bonjour aux téléspectatrices et téléspectateurs de l'émission ça Le Point. Et m remèsye w ke pou ban m opòtinite pou m kapab bay vèsyon des faits e ki te antoure asasina prezidan nou an Jovenel Moïse e pou m kapab rete nan òdonans lan nan pwen ke jij lan li baze pou l di m m enplike, li trete m de konplis nan asasina krapile sa. Toudabò, ban m prezante wòl yon direktè jeneral, il est connu de tous, direktè jeneral la li kòmande lapolis la avèk tout sa l reprezante, men le directeur général n'a pas accès direct. Il ne commande pas directement les unités de sécurité du Palais national. Inite sa yo se l'USGPN ki asire twazyèm perimèt de sekirite a, sa vle di ekstèn. Dezyèm nan se CATIM ki asire dezyèm nan. E nan do prezidan an, nan kay prezidan an, Kèlkeswa kote prezidan ye, nèg ki pi pwòch yo se USP, sa vle di nèg ki an vès yo. Donk, m fè presizyon sa a. Li nan lwa pòtan e kreyasyon de la police nationale de 1994, e menm gon arete, l'arrêté du 1er février 2016, e promulgué par l'administration Martelly Paul, ki di, ki bay des particularités ke des inite sa yo genyen, paske yo genyen, yo releve de la police certes, men yo gen yon sètèn otonomi an matyè de jesyon kò a. E lapolis, enspeksyon jeneral responsab de disiplin anndan kò a, men aksiyatè de deplasman prezidan an, kèlkeswa kote prezidan an ye, 3 inite sa yo, nan nivo twazyèm, dezyèm, premye perimèt, se yo k pou la. A la rigè, sur demande, w ap jwenn yon katriyèm perimèt de sekirite ki fèt pa lapolis nan zòn nan kote polisye a ye a, oubyen sur demande spesyal ou kab jwenn lòt inite espesyalize ki vin ranfòse katriyèm perimèt de sekirite a. Donk, la ou di nou ke mesye yo pa kab pase yo lòd. An matyè de deplasman prezidan, non. Paske prezidan gen yon sètèn sansibilite, yon sètèn diskresyon ke prezidan genyen nan jesyon moun ki antou de li. Sepandan, nan lòt kesyon, kesyon disiplin, lòt kesyon ki gen afè pou transfè, menm m pa kab transfere yon polisye USGPN konsa, san ke m pa jere l, amwen ke se yon ka ki grav, se yon krim ke nou pral remèt li lajistis. Donk, mwen pa genyen kòmandman dirèk sou inite ki k ap asire sekirite prezidan. Ok. Se yo menm. Donk, sa vle di ke prezidan an gen kèk ti detay ke l pa t konnen tou, paske yo di ke prezidan an rele w nan moman l santi l an detrès la. Wi ou non, l pa t rele w vrèman? Prezidan an rele mwen, men ban m fè yon ti Jou 6 jiyè, m pale a prezidan, prezidan, m di prezidan m pral monte yon operasyon. M bezwen bakòp. Paske m te gen yon fiksasyon Vitelòm, m fè plizyè operasyon dèyè Vitelòm, genyen nou rate li, nou sezi materyèl li. Finalman m di le 6 m ap fokis sou Vitelòm. M enfòme prezidan, m di prezidan m bezwen pèl mekanik, m bezwen materyèl, si kèlkeswa n ap kraze espas ke Vitelòm genyen sou Tòsèl la. Efektivman, operasyon kòmanse depi 10 zè di maten. M pa t ka jwenn materyèl, prezidan menm jou a fè m fè kontak avèk CNE pou m jwenn yon pèl mekanik. Lè n fin fè operasyon an, pou n al kraze espas la. Paske n pa t vle bandi a gen tout latitid sa yo. A 3 zè de lapremidi, nou jwenn materyèl lan. E materyèl la kòmanse, pèl mekanik lan, li kòmanse travay jiska 11 zè edmi, nou fin kraze espas la an pati. Epi j'ai appelé le président à 11 h 30 PM. Mwen di prezidan, nou fè operasyon kay Vitelòm, nou pa jwenn li, nou sezi de twa bagay, nou kraze kay la. Alò, prezidan di m, oke, bon bagay, 11 h 30 PM. Alò, tout kòmandman an te reyini nan direksyon jeneral. Quand je parle du commandement, je parle de l'inspecteur général en chef de la police nationale, du directeur central de la police administrative, du directeur central de la police judiciaire e lòt kòmandman, paske lè n ap fè operasyon d'envergure sa, tout moun reyini, epi lè operasyon an fini, tout moun sipoze rantre nan baz pou n ka fè yon debriefing, nou di sa k pase, pou n ka fè yon bilan de operasyon. Nou rete nan sal de konferans direksyon jeneral la. Aux environs de 1 è 15, aux environs, paske m pa gen telefòn nan men m, se sa m di devan jij yo, 1 è 15, 1 è 30, le président m'appelle. Li di m, DG, mwen tande anpil rafal nan zòn lakay mwen, e mwen bezwen bakòp. M di, prezidan, kisa w fè? Kiyès ou rele? Prezidan di, mwen rele Laguerre Civil, ki se kowòdonatè de inite sekirite Palè Nasyonal la, m pa jwenn li. M rele Dimitri Hérard, ki se responsab de l'USGPN, l'Unité de Sécurité du Palais National, mwen pa jwenn li. Mwen di, prezidan, m ap vini. Antretan, imajine, ant 1 è 30, 1 è 35, kèlkeswa tout moun, mwen te nan baz avèk tout kòmandan m, se vre, men pou mobilize polisye ki te fò kanpe nan machin, e pou rele lòt twoup, mobilize DDO, e SWAT team, li pran m yon ti tan pou m fè sa. Antretan, Paraison ki t ap dirije, lenspektè jeneral Paraison, manm de mon kabinè, ki t ap dirije operasyon Tòsèl lan, rantre nan baz. Alò, m te an distans devan direksyon jeneral, li menm li te nan kote, yon espas pi gran. M deplase m al jwenn Paraison. Men, antretan, avan m al jwenn Paraison, mwen rele prezidan yon dezyèm fwa. M pa jwenn prezidan. M ap di w lespas 10, 5, 10 minit ant de, ant premye apèl la. Epi m di Paraison, mwen resevwa yon apèl prezidan an, gen danje, m rele l, m pa jwenn li, ale piske ou menm, Paraison di m, prezidan rele m tou. Men m te rantre nan baz pou m pran yon machin blende. M di Paraison, degaje w, ale rapid, paske Paraison se yon òm de konfyans, li trè operasyonèl, trè dinamik, dinamik. Mwen di Paraison, monte. Paraison vire machin li, l ale avèk ekip li. Yon sèl machin. Paske, epi antretan mwen menm m ap mobilize ekip mwen, bakòp pa m, bakòp dcpj, bakòp dcpa, lòt bakòp ki te disponib, pandan m ap rele DDO, m ap rele SWAT pou m ta deplase. Et je me suis déplacé avec mon cortège du haut commandement. Mwen fè wout pou m fè a. Epi, lè, antretan, pandan m ap pase, m pase sou wout ayewopò, Dèlma 31, epi pandan m nan zòn sa pi devan, Paraison rele m. Li di m, DG, mwen rive Fò Pèlren 1, nan zòn sa a, gen de moun ki brake sou mwen. Mwen wè de polisye USGPN. Le responsable de l'USGPN di m, kòmandan, ou pa bezwen avanse paske m kwè se DIE k ap opere. Mwen di, Paraison, sa w ap di m la a? Mwen di w yon prezidan menase, li rele m, li rele w tou, ki afè de DIE? Mwen di, si DIE t ap fè yon operasyon a lè sa a, mwen t ap konnen. M di, degaje w! Monte! Antretan, m ap pwogrese. Lè m rive yon ti kras pi devan, lè sa a m gentan sou wout Frè, m ap monte. Paraison rele m ankò. Paraison di, kòmandan m fè yon jan m rive, m deplase. Mwen nan zòn pase pa dèyè, men m wè bandi yo, men m wè de moun k ap desann, m wè de yo k ap desann pou y al Petyonvil. Antretan, m gentan rive Petyonvil. Donk, m ap fè baraj. Kanpe, epi lè Paraison rive, twazyèm apèl Paraison, katriyèm apèl, je dirais. Paraison rele m, DG, mwen rive kay prezidan an, nou pèdi prezidan an. Prezidan an mouri. M di Paraison, se vre? Mwen verifye. M di, kote premyè dam nan? Premyè dam nan blese. Li pa bon. M di, pase m premyè dam nan. M di, premyè, nou regrèt sa k rive a. N ap pran dispozisyon ak Paraison pou n mennen w kote pou al pran swen. Paske li te blese, m pa t konn anplè blese a. M di Paraison, san m pa mande kote l prale, a sa diskresyon, Paraison òganize kòtèj la pou l desann avè l, pou l al pran premye swen. Paske li te blese grav. Antretan, lesansyèl, piske m gentan gen enfòmasyon an, mwen reyini tout nèg, mwen di tout kòmandman lè sa, SWAT gentan rive avèk yon blende, mwen gentan rantre e mobilize tout polisye ki te nan komisarya Petyonvil, tout ranfò ki te ka vini, vini. Men fò di antretan, pandan m sou wout lan, aprè dezyèm apèl prezidan an, m rele Laguel. M pa jwenn Laguel. Alò, le coordonnateur. Mwen rele Dimitri. Mwen pa jwenn Dimitri. Epi m di, mesye, se pandan m sou espas la, m di, mesye, n ap bare. Alò, m di, nou bare bò Kinam nan, epi lòt kote, e Tèt Dlo, tout kote nèg yo te ka desann, paske lesansyèl kounye a se kenbe nèg yo. Antretan, pandan m chita, pandan nou kanpe sou plas Sen Pyè la, n ap fè baraj la, mesye yo, lè, fò m ba w tout aspè kesyon an, li enpòtan. Mwen, le chef des opérations de l'USGPN pote yon telefòn ban mwen. Li di m, DG, mesye yo vle pale avèk ou paske yo gen 2 polisye nan men yo. M di, ki mesye? M di, mesye, sa ki enpòtan pou kounye a, se fè baraj la, bandi yo p ap kite zòn nan, m pa pale avèk lòt moun. Kèlke minit aprè, Dimitri Hérard, le commissaire municipal, Dimitri Hérard, pote yon telefòn, yon ti telefòn piti, m sonje, yon ti telefòn, ede m peze, jan n di l lan, jan n rele l lan. Li di m, DG, m bezwen, mwen gen 2 polisye ki nan men nèg yo, mesye yo bezwen pale avè w. M di, kòmandan, fè respè w. M ap jere yon sitiyasyon, m p ap pale a bandi toutotan ke m pa konn sa k ap pase la. Mesye yo p ap pase la. Misye ensiste, m pa okipe l. Antretan, piske te gen yon enfòmasyon ke le commissaire de l'USGPN, Dimitri Hérard, di Paraison ke se DIE pa avanse, m kòmanse gen dout. Epi lè Dimitri, epi m fè retrè anndan plas Sen Pyè lan, epi m di misye ranfòse baraj la. Antretan, mesye asayan yo rive pi wo Kinam. Te gen yon kamyon ponpye k ap monte, m pa konn se meri. Epi, nèg yo ap monte Kinam, yo wè espas la, yo wè baraj la. Epi, sou mikwofòn gen nèg ki di, Diye, diye, fè bak, fè bak. Epi mwen konn di mesye, pa gen nèg k ap deplase. Nou kanpe. Epi yo remonte. E se la, antretan, m vin resevwa apèl premye minis lan pou yon CSPN an ijans. Mwen remèt DCP a chaj, epi m desann m al nan CSPN nan. Donk, pou m konkli aspè sa, antanke direktè jeneral, Lefèt ke prezidan asasine sou mwen, se yon dosye m ap toujou gen kesyon pou m reponn ladan l paske li fèt sou kòmandman m, m gen responsablite pa m. Men de la a dire ke m te pouryanis, ke m te nonchalan, m pa t fè anyen, la m estime ke se mansonj li ye. Paske parezon, menm si parezon ta di, e l pa ka di l, ke m pa t ba l enstriksyon, Paraison est membre de mon cabinet particulier. Paraison a été en mission, se pa nan telefòn non m ba l enstriksyon an. On s'est rencontré sur la cour de la direction générale. Donk, se yon manm de kabinè m ke m bay enstriksyon ki pou al sekouri prezidan pandan ke m ap mobilize a 1 è di maten, ant 1 è 2 è, pou m mobilize tout moun. E m ap di l, e m ap di sa pou tout moun. M fè tout sa m kapab. Ok. Ann fè yon ti kanpe la, DG, ann fè yon ti kanpe la, anbasadè. E lòske Dimitri Herard di w ke se DIE ki ap opere. Dayè, gen de anrejistreman ki te piblik, kote ke gon moun k ap di se yon operasyon DIE. Èske nan tout sa w te fè yo, èske w te rele anbasad amerikèn pou mande l èske li okouran ke DIE lakay prezidan an? Non. Dayè, se pa mwen menm, fò m rektifye sa, se pa mwen menm Dimitri Herard te di ke se DIE. Premye kontak la se avèk Paraison. Ok, lè Paraison mete w okouran, èske w pa rele anbasad la pou mande l èske DIE sou plas, èske DIE gon operasyon ke l ap mennen? Non, m pa fè sa. M pa fè sa, e menm si se ta DIE, lè sa kounye a m anfas DIE, paske se yon atak o prezidan, m pa rele pèsonn. On desizyon ke m te pran, otomatikman m fin resevwa apèl prezidan, m gen tout kòmandman m avè m, m di m p ap reponn telefòn pèsonn. Et c'est ce que j'ai fait. Kòmandman m avè m, mwen pale sèl avèk premye minis lan pou m te ka fè kowòdinasyon avè l. Lè sa, ki lè l te ye konsa lè w pale ak premye minis lan? Bon, m pale ak premye minis lan lè m kite direksyon jeneral lan, de direksyon jeneral avèk Viminutyèl, bon, ka gon 20 minit. Men li avan 2 zè, 1 è 45, men m pa genyen, men se avan 2, avan ke m rive, avan ke m rive Petyonvil, devan, sou plas Senpyè. Ok, DG, ou di nou ke a yon moman done ou soti sou wout ayewopò, pase pa Dèlma 31, men pandan w ap eksplike m nan la, ou di tou ke ou te sou wout de Frè. Nou wè ke li un petit peu, kòmsi m pa konprann trajè a. Petèt, èske se mwen menm ki pa konprann li, oubyen èske se yon erè w fè nan eksplikasyon w ap ba nou an? Non, m pa fè kenn erè. Ekoute, prezidan rele m. Ou di Dèlma 31, ou di Dèlma 31, aprè sa ou di wout Frè. Wi, m bifurke, m bifurke, paske sa k pase? M se yon direktè jeneral, prezidan rele m, li di m li sou menas, gen tir lakay li, m rele l m pa jwenn li. Donk fò m ap bifurke. Sa vle di, m pa pral fè yon wout abityèl. Ok, fò m fè yon wout pou m rive, m asire m ke m gen advance. Epi, m ap bifurke paske gen wout nòmal la, se te, m pa konnen, monte pran wout ayewopò, monte Dèlma, rive Petyonvil. Men, m pa konnen sa k ap pase. K ap genyen, ka gen yon atak kay prezidan an, gen lòt kote, gen lòt kote ke nèg yo ka bloke. Donk, m pa bezwen al fè konfwontasyon pandan m ap monte kay prezidan an. Donk, mwen te gen parezon deja ki la, Pa bliye, ban m fè rektifikasyon an. Li vin demontre ke pa t gen rezistans. Prezidan an genyen. Les unités de sécurité du Palais National, se yo ki responsab asire sekirite prezidan an pandan kèlkeswa kote li ye. Lakay li, nan palè, nan deplasman, nan lòt, nan pwovens. Donk, prezidan an genyen inite sekirite, yo reyini apeprè 1 milyon 700, 800 moun, m te ka di, pandan m te la. M pa konn konbyen ki gen kounye a. A chak, a kèlkeswa lè di jou ou de la nwi, fò prezidan gen yon minimòm 40 a 50 nèg k ap sekirize l. Perimèt de sekirite, si n ap pale de Pèlren, ok, devan kay prezidan an nan lari an, twazyèm nan, dezyèm nan, devan baryè a, oubyen anndan baryè a, premye an anndan kay la, oubyen devan kay la nan salon. Donk sa vle di, kèlkeswa tir ki gen nan zòn nan, nan tèt mwen, antanke direktè jeneral, mwen gen nèg, m gen yon minimòm, lè m di w, ou gen 4 team ki se yon inite espesyalize, counter ambush, kont anbiskad, espesyalize, yonn nan inite ki pi antrene dan lapolis la. Ou gen USGPN ki se yon lòt inite espesyalize. Ok, Mesye Charles, di nou, lòske yo aprann nou ke se ta DEA ki ap mennen yon operasyon, DEA, ok, bon, nou konnen ke Ayiti gen de zakò ki siyen avèk Lèzetazini ki petèt otorize ke yo mennen de operasyon, men lòske yo di w ke se DEA lakay yon prezidan de la Repiblik, 1, m t ap renmen konnen kisa sa te di ou, èske 2, ou te twouve li nòmal? 3, èske nan tèt ou, ou te panse se prezidan an ki te fè lobjè doperasyon sa a, oubyen èske se yon lòt moun ke DEA t ap chèche lakay prezidan an? Di nou. Non, m pa fè konsiderasyon sa a ditou. Paske prezidan rele m, DEA se yon lòt antite k ap travay. Si DEA al monte yon operasyon konsa, DEA nan kesyon, nan ilegalite. Mwen menm, m pa menm bezwen konnen si se DEA ou pa. Ok, paske si l ap fè l, m konnen, se sa k fè m di, mwen di pa rezon, ki afè DEA w ap di m la a? Si se yon operasyon regilyè nan zòn nan, men m pa di kay prezidan, kèlkeswa operasyon regilyè DEA ap fè, m ap okouran. Amwen ke se yon bagay, m pa konnen, m ap okouran. Donk, lè kòmandan an, responsab de la sécurité du président, di m se DEA, mwen pa pran l an kont, deja m deja wè gen konplisite kòmandan, kòman ou fè w ap di m konsa, se ou k pou pran bal pou prezidan an, kòman w fè di m se DEA? Donk, mwen pa rele prezidan, m pa rele anbasad. Men èske l pa t ap mye, èske l pa t ap mye, DG, ke nan moman ou di ke kèlkeswa operasyon k ap mennen nan anviwònman imedya rezidans prezidan an, ke l kanpe, sa pa dwe kontinye, pa dwe gen operasyon. Ou pa t di yo sa? Non, parezon. Se avèk parezon w ap pale. Mwen di parezon, mwen pa dakò ak kesyon w ap di m nan, degaje w monte anlè a. Ok. Petèt ou pa tande sa. Ok. Degaje w rive kay prezidan. Ok. Men, jij lan genlè di ke parezon di pa t gen bagay konsa non, nan òdonans lan, jij lan fè eta de, parezon ta di ke l pa t resevwa enstriksyon de ce genre nan men w, Mesye Charles. Mwen menm, se pwoblèm sa m gen avèk ankèt la. M ap mande m si te gen yon ankèt vrèman. Paske mwen al devan jij lan 4 fwa. Jij k ap mennen ankèt la. Mwen chita yon premye fwa, yon dezyèm fwa, de lòt fwa, mwen fè konfwontasyon avèk Dimitri Herard Laguel. Mwen bay vèsyon pa m. Si nan moman sa jij lan te estime m gen estati temwen, si l ap chanje li gen enfòmasyon adisyonèl, jij la genyen pou devwa, m p ap di jij la sa pou l fè, pou l fè konfwontasyon. Paske mwen bay yon deklarasyon a 2 repriz, ok, devan jij la, m te ka di 4 repriz plis premye konparisyon m te fè, envitasyon m te fè devan jij Garry Orélien an, m pa janm kouri pou ankèt la. Donk, yon moun ki volontèman, menm jan mwen prezante, paske mwen di, Léon Charles m pa ka kouri pou ankèt sou prezidan Jovenel Moïse. Li fèt sou mwen, mwen gen responsablite m, men ankèt pral defini nan ki nivo de responsablite ke m genyen. Men jij la di pa rezon, e mwen, pa rezon pa di sa, se yon entèpretasyon li ye, e menm si te pa rezon te ka di sa, ta di sa, pa rezon est un inspecteur général afekte a mon kabinè e se youn nan nèg ki pi dinamik ke ki nan tout operasyon. Li pa ka di sa. E si Parezon ta di, ta di, m pa kwè l non, se pa mwen ki voye l. Parezon te soti Tòsèl. Parezon t ap soti de Tòsèl li monte, li pa t ap tounen Taba oubyen Eklèsin. Donk, fòk jij la etabli fè sa yo, gade rapò telefonik yo, gade fè konfwontasyon. Mwen pa fè konfwontasyon. Alò, byen antandi, jisko dènye, dènye prezantasyon ke m fè devan jij la, e tout bagay te kòrèk, mwen retounen antanke temwen e m rete a la dispozisyon. Vin gon chanjman nan trètman VIP yo. Paske mwen pa janm mande otorizasyon pou m tounen paske m konnen se obligasyon m pou mwen al devan jij la pou m ede ankèt la avanse. Alò, mwen gen yon lis d'une cinquantaine de questions pou m ta poze w. E, men avan sa, piske non l site à plusieurs reprises, m gen Vladimir Paraison avèk mwen la, direktè jeneral, ki ta renmen pote kèk presizyon pa rapò a sa k di nan emisyon an la. Eskize m, eskize m, Wendel. Wendel, se yon ankèt, m p ap fè ankèt la pou jij la. M p ap fè ankèt la pou jij la, jij la gen, ankèt la rive nan nivo a, gen deklarasyon, n ap pran deklarasyon yo. Donk, si w ap fè yon lòt envitasyon pou Paraison, m pa ka fè, m pa ka fè l la, paske la. Donk, ou pa vle takotak la? M pa vle takotak la, Paraison est un inspecteur général. Ok, ok. Sof ke se yon presizyon, se yon presizyon ke l te vle pote tou senpleman pa rapò a. Li ka fè l, ke l, li ka fè l aprè, paske an m rete sou konsantrasyon, paske kounye a la m pral, sa se pou fè l, e li pa tèlman kòrèk. Men, silvouplè. Paske gen de enfòmasyon ki gen la ki pa gen anyen a wè. Ok. Direktè jeneral la di a pa gen. Ok. Direktè jeneral la kòrèk nan sa l ap di a. Li kòrèk. Li kòrèk nan sa l ap di a. Donk li pa. Wi. Ok. Bon, men. Sa pa elaji anba direktè jeneral lapolis la. Pa gen yon moun ki ta fè yon misyon pèsonèl ke sou lòd di direktè jeneral. Ok, bon. Men w ap dakò ke l pa vle, li di non. Non, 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 se tout dwa l, se dwa l, se dwa rezèv li. Men mwen m ap di w paske jan nou repati bagay la se kòmsi gen de direksyon jeneral, mwen menm mwen te yon direktè jeneral ou pa. Non. J'ai été instruit par mon chef d'alors pou m t al an misyon e tout reyaksyon m genyen se direktè jeneral la k fè m genyen l. Bon, ebyen mèsi. A la fen de la journée, menm pou m moute kay prezidan an, se direktè jeneral la ki di m, mwen ba w lòd, menm si w fatige, aranje w pou rive anwo. Bon, ok, ann fè yon ti kanpe la, ann fè yon ti kanpe la. Paske ou konnen ke mwen gen respè pou li tou, e se mwen ki envite li. Li di l pa swe, li pa. Non, w a enfòme sa, w a enfòme sa. Bon, ebyen dakò. Men sof ke m pa wè ou di bagay ki ta kapab deranje emisyon an, sinon kon presizyon ke w t ap bay. Ti m wè èske l dakò ke m kontinye pale avèk ou. DG Charles, sa deranje w ke ti presizyon sa a? Paske m pa wè ke l di anyen ki ta kapab destabilize w ni deranje w nan sa w ap di yo. Wi, Wendel, e. Ou pa dakò? Ann fè l one and one nan. Kòmandan Paraison ka fè l nan lòt moman. E, Ok, dakò. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. E, kòmandan Paraison, e, Se kòrèk, se kòrèk. Se kòrèk. Ok, dakò. Pa de sousi. M ap kapab ofri w posibilite pou pale byento, piske se pa yon bagay pèsonèl ki ap regle, se l'affaire d'un président qui a été assassiné. Ou konn trè byen, ou konn trè byen m pa ka entèveni nenpòt kòman non. M konnen, m konnen. Ebyen dakò, pafè. Trè byen m pa ka entèveni nenpòt kòman. Mèsi, mèsi, mèsi Vladimir Paraison. Ok. Wi. E, Mesye Charles, n ap avanse. M te poze w kesyon toutalè an sou lanbasad. Vous n'avez pas appelé l'ambassade américaine, se pa t preyokipasyon w nan moman an pou konnen èske se DEA k ap opere oubyen èske se pa DEA ki ap opere, èske se de moun ki pran, ki itilize non an, bon, byen ke, byen ke gen de youn nan moun ke yo kondane yo, le fameux Vincent, gen de enfòmasyon ki fè kwè ke se yon enfòmatè DEA ke l ye. Èske w okouran de done sa a? Bon, ban m fè, nan premye faz la, a cho, lè Paraison ap monte, m ap rive devan komisarya Petyonvil, plas Senpyè. E enfòmasyon DEA a, m rejte l, sa pa t enterese m, se rive kay prezidan. Men pa la swit, paske lè n fin kontwole, paske enkyetid pa m, antanke direktè jeneral, prezidan mouri, n ap pran dispozisyon, piske asayan yo te nan zòn nan, n ap pran dispozisyon pou nou, pou yo pa gentan sove, epi pou n pran yo an vi. Paske premyèman nan tèt mwen, m gen sispisyon ke kòman w fè yon chèf sekirite yon prezidan, li di w se lòt moun, epi yo pa, alò, eskize m, m ap kalme m. Mesye yo, se pa rezon ki rive avan. M ap di w, mwen menm antanke direktè jeneral, si prezidan an rele m anvan m travèse baryè a, alòske m se chèf nèg yo, yo p ap kite m pase toutan yo pa bay fe vè. M pa gen aksè. Donk kòman w fè prezidan, yon lòt pwen ke m ap fè. Mwen rele Lagel, finalman m pa jwenn li, men pandan m ap monte, Lagel vin rele m. M di kòmandan sa k pase? Di kòmandan, nou gen pwoblèm, yo atake prezidan an, n ap reziste. Epi m vin gon ouf, paske si gen rezistans, m ap gentan rive. Men ankèt te montre, enfòmasyon m te montre, le coordonnateur n'était même pas sur place. Mesye Charles, èske pandan, pale m de sistèm de ransèyman lapolis la. Kòman sa te ye? Nou pa gon sistèm de ransèyman ki te fonksyonèl, 1. Dezyèmman, èske pa gon okenn fuit, okenn rimè ki te rive nan zòrèy ou? Paske gen dè enfòmasyon ki ap sikile ki fè kwè ke genyen dè eleman, anfèt, meton de kote moun ki te enplike dirèkteman nan asasina prezidan, men te gen dè fuit, te gen dè rimè ke prezidan an pral asasine. Nouvèl sa yo pa t rive nan zòrèy ou menm? Bon, pou m reponn kesyon sa a, ban m fè package la. E m ap di sa pou l'histoire et la vérité. L'assassinat du président, li kòmanse nan ankèt sou masak ki te fèt Lasalin, 2 zan avan. Paske manda ki te emèt, yon manda ilegal ki te emèt pa yon jij ki pa t menm sou dosye a, ki mande pou arete prezidan an. Manda sa a, non jij la nan ankèt la. E mwen menm antanke direktè jeneral, lè m rantre, prezidan rele m. Li di m, Léon vin ban m yon bakòp kont 509, paske 509 anpil dezòd. Kont gang epi met sekirite nan peyi a. M kòmanse fè travay 509 la, epi kounye a m pral atake gang. An novanm, mwen rive an novanm 2020, le 16, 16, 19 m enstale. J'ai reçu un appel, paske m ap eksplike sa pou m kab di w ki enfòmasyon, un appel de Maître Mario Beauvoir, ke m te rankontre Ozetazini, m t ap pale avè l pou yon lòt dosye. Li di m DG m bezwen pale avè w. M pa okipe mèt la. Finalman, m di kès poukisa li rele m konsa? Mario Beauvoir rele m, li envite m Tibwa. Antanke direktè jeneral, m pa ale pou kont mwen, m pran tout kòtèj mwen. M al Tibwa, m wè sa k genyen. Epi m wè enstalasyon an, li di, a, monchè, Ameriken renmen w, m wè nou pral premye minis. M di, o, premye minis. Kòman w fè pral prezidan? Monchè fè respè w tande paske e premye minis ki prezidan envite m, e prezidan mete m la, m p ap trayi prezidan, fè respè w. M al Tibwa, mwen wè moun yo, epi premye bagay m fè, m rele prezidan. M al kot prezidan. Ki moun ou wè yo, DG? Ki moun ou wè? Ou di ou wè moun yo. Mwen wè, alò m pa t konn moun yo. Mwen wè, kòman il s'appelle? Mario Beauvoir, ke m pa t janm rankontre. Mwen wè Mario Beauvoir nan youn nan lokal Tibwa yo. Paske fò m di l la a, paske, ekoute, lokal Tibwa yo, mwen wè yon ansyen senatè, senatè Latibonit, senatè Bègòm, nèg lakay mwen. Men la, pour l'histoire et la vérité, je dois dire ce que j'ai vu. Epi mwen sòti, m al kot prezidan, piske l te pale de Whitman, m al kot prezidan an, m di prezidan men sa m konnen. M p ap pale de sa prezidan an di m paske prezidan an, malerezman, asasinen. Mwen di sa nan kòmandman m, paske yo te kontakte lòt moun nan kòmandman m. Mwen di, mesye, ou konn sa k pase? Fè atansyon. Gon bagay k ap di la, 7 fevriye, arestasyon, retire kò n nan bagay sa. Enspektè jeneral Pottier ki rantre nan bagay sa, se paske l pa t nan kòmandman m, li nan enspeksyon jeneral. Paske m te bay yon preyavi nan kòmandman m. Donk, enfòmasyon an te la, 7 fevriye, bagay la fèt, prezidan rele m, nou fè sa pou n fè a, men moun yo vin relache. Pa t gen atansyon sou li. Kounye an, te gen rimè, se vre, men dènye enfòmasyon nou pa t genyen, e nou pa t genyen l. Yon sistèm dentelijans pa pafè, li pa etanch, gen bagay ki ka pase. Men, yo arive enfiltre sekirite rapwoche prezidan. Ok? Kèlkeswa sitiyasyon, kèlkeswa reyaksyon te ka fè. Ok, men gen. Lòske mèt la te pwopoze w pou ke l ap vin premye minis, ke w ap vin minis oubyen premye minis, èske ou pa t ka arete l nan moman an? Paske kanmenm se te tou di l tou di w ke pral gen swa yon asasina oubyen yon koudeta. Non, men men kisa m fè? M enfòme prezidan an, e prezidan an di m li okouran, ok? Mwen enfòme enstans entènasyonal, lanbasad amerikèn, anbasadris Sison, ke m di l, m tande gen yon pòtpawòl k ap pale de bagay. Li di non, don't worry about it. Donk sa vle di nou vin pa mete fokis sou sa. Ann fè yon ti kanpe sou sa. Don't worry about it. Sa vle di ke tout bagay sou kontwòl? It's not, you know, bon m sonje. Don't worry about it. Li pa kwè ladan l li menm.